Pale. Gon ti bagay nan lari a ki rele silans. Martelly mande pou tout moun fè silans. Apre l fin patisipe, l fin aksepte yo asasine Jovenel Moïse. Jodi a Martelly di tout moun fè silans. Mwen m ap di pèp ayisyen, si fanmi Floyd Ozetazini te fè silans devan lajistis amerikèn, George Floyd pa t ap jwenn jistis. E Martelly pa gen dwa mande nou pou n fè silans. Martelly, si w pa enplike nan asasina Jovenel Moïse, w ap vin met men avèk nou pou nou fè bwi, pou n fè plis bwi, pou n frape tout sa k genyen. Paske w gon pwovèb ou di, yo pa ka bare w. Si w vin ede m goumen pou n jwenn jistis pou Jovenel Moïse, yo p ap ka bare w, paske yo pa ka bare w. Se la m ap tann ou pou mete cha a deyò. Hein Martelly, Michel Joseph Michel Martelly. Ou gon bagay ou te di m, pitit manman Mari pa janm pèdi batay. Si w konn pitit manman Mari pa janm pèdi batay, Jovenel Moïse se pitit grann Sentàn charitab. Piga pèsòn moun konnen ke pitit grann Sentàn charitab ap pèdi batay. Ou ka tiye Jovenel, se vre. Men se pou nou konnen ke se nan 1 an, 2 zan, 3 zan, mwen m pa mande jistis ankò pou Jovenel Moïse, men ap gen vanjans pou Jovenel Moïse. Fò moun yo konnen li ka pran tan, paske gen anpil kòb ki envesti pou te kapab fè popilasyon aksepte lasasina de Jovenel Moïse. Men aktyèlman, gras avèk laprès, espesyalman medya an liy yo, rezo sosyo yo, ki moutre peyi a sa Jovenel t ap reyalize, nou p ap ka fè silans devan asasen ki touye Jovenel Moïse yo. Fò moun yo konnen, nou p ap ka fè silans lè jodi a, madi masi met ansanm, kache anndan yon chanm dotèl, lè yo fin fwote kont yo, yo fout nou prezidan, yo fout nou prezidan, yon premye minis, masi madi. Pa mande nou pou nou fè silans. 7 fevriye p ap ka gen silans lòske nou aksepte tout ekip moun ki planifye, ki te ko-otè, otè, entèlektyèl asasina Jovenel Moïse ka kache anndan otèl epi pou yo fout nou yon nèg ki te dilapide trezò piblik kòm prezidan, epi fout nou yon nèg ke tout moun konnen, menm lè se kò l, men dans tous les pays du monde, lè w aksepte w se masisi, gen misyon pa w. Gen plas, chak moun gen plas yo. Sa vle di, si sou Jovenel Moïse nou te kraze peyi a paske l te di dekrè kòd penal te otorize gason marye a fanm, gason marye a gason, peyi a te kraze, jodi a nou pa ka ban mwen kòm premye minis. A nou klè nan sa. E, piga nou konprann mwayen ekonomik nou, mwayen pou nou mobilize bandi nèg ak zam, mwayen pou nou jwenn, pou se nou k ka pale nan gran otèl, pou se nou ke kominote entènasyonal la, paske chak fwa kominote entènasyonal la bezwen fini a yon peyi, li pa lage bonm sou li, yo chèche mòd de politisyen a la manyè ayisyen, sa nou gen la yo, epi yo voye nan peyi sa yo, paske yo konnen y ap jwenn plis siksè ke yo te lage bonm sou yon peyi. Ayiti ap detwi jan l ap detwi a, paske blan envante yon lòt fòm bonm nikleyè, yon lòt fòm de kowona. Sa vle di, yo di pou wè politisyen ayisyen yo, sa yo nou wè la yo, yo ekivalan a kowona, nou pa bezwen voye lòt plis lòt kowona sou Ayiti. Kowona sa yo kapab gen mwayen, 1, pou detwi ekonomi peyi a, pou detwi lafanmi peyi, pou detwi lekòl, inivèsite peyi a. Sa vle di, se sa k fè ou wè, jodi a blan prèske pa okipe nou, paske yo kwè avèk kowona pa nou an, n ap fini pa detwi, pa rezoud pwoblèm. Mwen fini pou m di, fini pou m di, pou m fini pou m di, 1, Fritz Jean pa gen kredibilite ak moralite pou l ta, pou misye prezidan menm repiblik Montana a, vwa pou Ayiti. Sa vle di, moun nan Montana, nan repiblik Montana a, konteste Fritz Jean. Paske si Jovenel Moïse, ki te gen 500 a 600 mil moun l al nan 2 eleksyon, li pa t gen lejitimite pou fè refòm nan CSPJ. Li pa t gen lejitimite pou l monte konsèy elektoral. Li pa t gen lejitimite pou te bay enstriksyon a lapolis pou kraze gang. Chak fwa lapolis al fè entèvansyon, yo di Jovenel voye fè masak. M ta renmen konnen apre 7 fevriye, kòman pou 40 moun, pou 25 moun, pou 25 krèy ki fèmen anndan yon chanm dotèl, ki fin fwote, ki fin frape ansanm, epi yo divòse a Martelly paske m pa t marye ni plase ak Martelly. M te gen pozisyon politik. M te gen pozisyon politik, konviksyon m, lè m konnen jodi a, si m te ka gen Martelly kòm prezidan, se Lavalas ki ban mwen Martelly. Si Lavalas ban m Martelly, si m gen konviksyon, m fèt pou m anbrase Martelly, paske Lavalas la se yon bagay a rejte. Paske lè Lavalas pase yon kote, li pran ni sa k bon, ni sa k pa bon. E gade ki moun tou k ap pale pou Fritz Jean yo. Alò, lè Lavalas pase, Lavalas pa konstwi, Lavalas se detwi l detwi, se bwote l bwote l ale. E se sa k fè nou gen tèl tip de rezilta. Si Martelly, Jovenel Moïse, te vle rete fidèl, koyeran a Martelly, rekonesan anvè Martelly, tout sekirite konseye Jovenel Moïse, se Martelly k bay yo. Tout sekirite ki avèk Jovenel Moïse yo, se Martelly ki te nome yo. Jovenel pa nome yon ti kouzen l, li pa nome yon ti kouzin li kòm sekirite, tèlman l fè Martelly konfyans. Si jodi a Jovenel mouri, Martelly pa ka ap chante sa ki mouri zafè a yo. Martelly gen bagay pou l di. Martelly pa ka ap mache fè bal epi l pa vini pou l di kòman n ap met ansanm pou n jwenn jistis pou Jovenel Moïse. Sa vle di lè l fè kanaval, li di sa ki mouri zafè a yo. Sa vle di yo fin touye Jovenel, zafè Jovenel, epi y ap prepare 2022, se piyay. Pa gen jistis pou Jovenel, pa gen Martelly tou kòm prezidan. Se yon konba l ye. E fò yo konnen ke Martelly, Jovenel Moïse, se yon pitit peyizan, ou pa ka fin asasine pitit yon peyizan nan kondisyon parèy, epi pou met nan tèt ou, menm lè se yon semèn, fò yo konnen. Yo gen 1 an, 1 jou, pou yo konnen kiyès ki touye Jovenel Moïse. M wè gen moun k ap fè tèt cho, paske nou menm nou gen lwil masketi nou k ap brile la pou 1 an, 1 jou, jou pou jou, dat pou dat, jou pou jou, dat pou dat, n ap jwenn tout ansasen. Gen ki gen pou fou, gen pou tonbe de pale, gen pou anraje, gen pou al fè tèt anba machin, gen pou, jiskaske gen k ap vin di nou, tanpri fè silans, pa pale ankò. Ba yo! Martelly di se traktasyon sa yo ye, nou pa kab akize moun, kite lajistis fè travay li, se sa l De ki jistis y ap pale? Lè Martelly te ka ede nou fè jistis la mache a, li menm se bal l ap mache fè sou lanmò Jovenel Moïse. De ki jistis? Ozetazini, pa gen sistèm jistis ki pi fò ke Lèzetazini Damerik. Nou ka konstate apre lasasina de John Floyd, se sa? George Floyd, ki sa k pase Ozetazini? Pèp ameriken an di nou p ap tann jistis sa a sèlman, fò n mete lwil ak sèl, gaz pou pèmèt jistis amerikèn nan mache. M pa bezwen di w pou ann Ayiti, Paul Denis enplike nan asasina Jovenel Moïse, jij retire manda dèyè l, polisye ki te nan kesyon san òdonans poko soti ap libere. M pa bezwen di w tout gwo nèg ki patisipe. W ap gade Dimitri Vorbe, Reginald, Reginald, kòman? Asasina, Reginald Boulos. Ki te di yo vwayaje y al planifye lanmò Jovenel. Yo wè Jovenel mouri, li menm li tèlman gentan konnen l koupab li pran egzil pou li. Ò jiskaprezan pa gon manda dèyè l. N ap konprann? Kiyès? Reginald Boulos. Dimitri Vorbe, Don Kato nan tout lari ap fè rara. Alòske Kato di piblikman. 2018 se dènye kanaval, se dènye 18 novanm Jovenel Moïse ap gen pou fete. 2022, 2018, 2021, se dènye 2018, dènye 18 novanm, e novanm n ap pale, dènye 18 novanm Jovenel ap gen pou l konnen. Lè yo poze l kesyon, èske se pou, èske se dènye 18 novanm, li di non, mwen m pa nan pase pa 4 chemen. Se dènye 18, e efektivman yo asasine Jovenel Moïse. Jodi a poko gon manda non ki voye rele Don Kato pou vin esplike ki enfòmasyon l te genyen, a ki moun, pou kiyès l ap travay. Jodi a se nèg sa yo ki regwoupe anndan Montana, anndan Penn, anndan 11 septanm, epi k ap chèche benediksyon kominote entènasyonal pou yo kapab penerize sa yo rele ansasen ann Ayiti, pouvwa ansasen. Menm jan Dominique te di, les assassins sont dans la ville, jodi a, les assassins sont au primati, palè nasyonal, nan lapolis, pasi e la. Kòman? Premye minis la, m wè yo te di l pou l al devan lajistis tou, m wè w pa pale de sa tou. Ariel Henry? Bon, Ariel Henry di nou se li ki touye Jovenel pou di m pa pale de sa. Se Ariel Henry ki di Badio pa gen kapasite pou l tounen yon prezidan. Se mwen ki t ap planifye l avè l, se mwen ki fè l. Bayo! Se sa Ariel, se Ariel, nou genlè pa sou, m t ap fè yon emisyon nan Scoop. Nan Scoop, ou pa wè pa la swit, li tèlman konn se li ki fè krim nan, Ariel Henry resevwa Badio pandan asasina l nan kominikasyon a Badio pou l di, fè sa m pou m fè a byen wi. Fè l byen, m konnen se enbesil ou ye, e nan tèt ou pral bay. Bayo! Misye gen kote Bayo mèt Osmo! Konnen w ka pale avè yo. Ariel di gen kote m konnen misye ka pa pran bal, ala mas, ala mato, ala biren. Si n ba l bal li pa pran pou n fout li kout biren. Se li, sa vle di, swe, tande, se yon nèg ki travay avèk bistouri, li konn sa sa vle di, kòman koupe moun. Ou pa wè kòman ponyèt Jovenel koupe, je, sa vle di se yon nèg k ap fè operasyon, kòman yo, gen nèg yo di teleferik, teleskòp, kòman, gon fason yo di, lè doktè ap opere, li an Frans, epi l ap opere yon moun an Ayiti. Sa vle di, misye Montana, men l ap opere Jovenel anndan lakay li avèk doktè Badio. E kounye a la, Badio vin rankontre misye, li ba li. Badio tounen vin di, malad la mouri nan men l, li di, bon, m te gentan prevwa sa. Bon, misye te mouri paske se premye esperyans mwen. Kounye a la, sa ki enpòtan, se kisa misye tounen al fè? Kisa misye tounen al fè? Misye tèlman asime lasasina de Jovenel Moïse. Ariel Henry tèlman sa asime asasina Jovenel Moïse lan, se pa an kachèt li fè Badio vin lakay li. Sa vle di, lapolis ap gade Badio, Badio ap vin kay Ariel. Sa vle di, se yon nèg ki asime ke li touye yon prezidan pou l rive la. Men nou menm mentnan, sa ki grav la, se olye ke jodi a ta gen yon mobilizasyon o nivo sistèm jistis la pou jije moun ki patisipe nan asasina yon prezidan tankou Jovenel Moïse, enben ou wè se krèy, se masi madi k ap met ansanm pou mete premye minis, pou mete prezidan. E poutèt sa jodi a nou bay konferans sa a pou nou moutre peyi a kiyès ki Fritz Jean an, piske peyi a konnen deja kiyès ki Steven Benoît a, men nou pa t ko konnen si Fritz Jean se yon dilapidatè fon Bank Santral avèk Teleko Pomorè. Mèsi.